Medam, mesye, bonswa, byenvni sou chanèl Pawòl la. Ebyen, jodi a, gran pwen k ap domine aktyalite a, jodi a, nan maten byen bonè, lapolis lage chèf gang nimewo 1 krache dife a, chèf gang nimewo 2 G9 la, ebyen, non li se Manilo. Ebyen, fòk mwen di w, lapolis nan yon operasyon li mennen nan kapital ayisyèn nan, jodi a, li fè yon bon kout filè, li fè yon bèl kout filè. Anpil moun nan sosyete ayisyèn nan, anpil moun nan peyi Dayiti, fwa sa, felisite polis nasyonal la pou gwo kout filè sa li fè. Nou konnen apre gwo zak e chèf gang sa li menm li fè nan kapital la, anpil gwo krim, nou sonje li tiye plizyè polisye nan kapital la, li tire plizyè òm dafè, chèf gang sa non li ki se Manilo, ebyen jodi a li bwè dlo bouch li. Pami moun ki mouri nan operasyon sa gen yon polisye an fonksyon ki te nan yon fèt ansanm avèk chèf gang nan, yon chèf gang ki trè trè pwisan. Ebyen nou konnen genyen anpil polisye ki zanmi oubyen ki nan konfyolo avèk plizyè chèf gang nan kapital ayisyèn nan. Fwa sa a, devèn pou polisye sila, li te twouve li e bò kote chèf gang Manilo, ebyen li vale dlo bouch li. Lòt chèf gang ki te nan fèt la pandan lapolis te louvri kout zam sou yo, li gen nan yo ki pete kouri, ki lage zam yo atè. Ebyen, fòk mwen di w fwa sa, tout moun bat gwo bravo pou lapolis nasyonal Dayiti pou gwo kout filè sa li menm li reyalize maten an byen bonè nan kapital ayisyèn nan. Medam, mesye, n ap mande w toujou abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante, bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, peze ti klòch lan pou kapab jwenn notifikasyon nou yo chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sila, Lakay News. Medam, mesye, gran pwen ki fè aktyalite a jodi a nan kapital ayisyèn nan, sou tout rezo sosyo yo, yon sèl bagay k ap pale, bravo lapolis, bravo e polisye yo ki te mennen operasyon sa, ki t al lage chèf gang krache dife a, nimewo 2 e nan gwoup gang ki rele G9 la. Ebyen, nou konnen Manilo li menm li tiye plizyè moun, li fè plizyè gwo krim nan kapital ayisyèn nan, ebyen fwa sa se tou pa li, li tonbe, li bwè dlo bouch li. Ebyen, fòk mwen di nou, fò bandi yo yo menm, yo reflechi. Menm si w ap tiye, w ap rache, ou di se ou ki chèf, se ou ki sesi, ou ki sela, lè jou pa w la rive, w ap tonbe kanmenm. Nou sonje yon òm dafè ki te mouri nan kapital ayisyèn nan, yo fè konnen se Manilo ki te tire l. Manilo, kote Masena ki se yonn nan responsab ki te la pou fè dezameman nan kapital ayisyèn nan. Aprè Dorcéna te fin gen yon ti pale ansanm avèk chèf gang sa ki rele Manilo, ebyen li te di l ap lage Dorcéna atè. Dorcéna te oblije ale al mete ajenou nan pye l pou l te mande l padon pou sa l te di an. Ebyen jodi an chèf gang lan tonbe. Menm si ou se chèf, menm si ou se si ou se la, fò konnen ou pa legal. Menm jan tankou Izo, menm jan tankou Babekyou, nèg sa yo, yo di yon chèf pa yon jwèt, e tant dot toujou, tankou mesye 400 mawozo yo, yo fè lapli e lebotan, men fò yo, on sèl bagay, fòk yo konnen yo pa legal a nenpòt kèl moman, y ap tonbe. Ebyen, medam, mesye, fwa sa, Manilo li menm li tonbe, li vale dlo bouch li aprè li te fin patisipe nan yon fèt, fèt la ki rele Black Party, ebyen nèg yo t ap brè kòb yo nan zòn sa a san yo pa konnen lapolis te debake sou yo, ebyen devèn pou chèf gang nan, li tonbe, li vale dlo bouch li. Koulye la, anpil kesyon ap poze, èske mesye G9 yo pral riposte kontre lapolis? Nou pa konnen. Èske mesye Vilaj de Dye yo pral riposte kontre lapolis? Nou pa konnen. Ebyen, fwa sa a, mesye sa a, li menm, li tonbe. Nou konnen misye se yon chèf gang nan kapital la ki te tèlman pwisan, lè l di l ap fè yon bagay, li fè l. E yo menm di, malgre misye se nimewo 2 nan G9, ebyen Babekyou pa kriminèl pase l, e Izo pa kriminèl pase l, e Ti Lapli pa kriminèl pase l, s on nèg, depi l di l ap mete bal nan tèt ou, li p ap pran konsèy, se bal l ap mete nan tèt ou, ebyen jodi an lapolis mete bal nan tèt e chèf gang e krache dife a, misye se nimewo 1 nan krache dife, nimewo 2 nan G9. Medam, mesye, lòt gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti, nou konnen e Larisi li menm, aprè Moïse Jean Charles te rele prezidan ris la nan telefòn pou l fè l konnen Ayiti an danje, ebyen yo te oblije voye 2 gwo avyon pou pote èd imanitè pou moun nan Grann Sid lan ki frape 14 out ki sot pase la pa yon tranbleman de tè, plizyè moun mouri, plizyè milye kay detwi e gen plizyè milye moun ki lopital, yo nan nesesite alimantè avèk swen sante. Ebyen, e selon premye minis lan, aprè yon chita yo te genyen ansanm avèk gouvènman an, kèk manm nan gouvènman ameriken an avèk ONG ki rele USAID an, ebyen yo di e yo wè nesesite ki genyen e nan Grann Sid lan, yo pral voye plis èd pou moun sa yo ki viktim nan tranbleman de tè ki sot pase la nan dat 15 out 2000, nan dat 14 out 2021. Ebyen, bò kote pa militè ameriken yo jodi a, yo te rive sou pon Jeremi an pou wè kòman pon an li menm li kraze. Ebyen, gouvènman ameriken an, ebyen, yo wè nesesite pou yo kapab refè pon sa, pon sa li menm ki sanse detwi, yon pon ki gen anpil gwo pralou k ap pase sou li, ebyen yo wè tranbleman de tè a te kraze pon sila, koulye a yo pral repare li nan zòn Jeremi, depatman Grandans, peyi Dayiti. Medam, mesye, pa bliye ou sou chanèl pa w la, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si ou poko abòne, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan. Lè ou fin abòne, peze ti klòch lan pou kapab jwenn notifikasyon nou yo e chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sila. N ap di w mèsi.